Nan uityèm m ye, m poko lwen, e sa fè m pa vle kite lekòl bonè. Nan uityèm? Nan uityèm. Ok. Kote w jwenn lajan oubyen mwayen pou fè jaden, paske m konnen yon timoun lekòl ou ye. Monchè, e pa sèl aktivite sa m fè, m al nan mason tou, fò w konn sa. Ou konn al nan mason tou? Wi, ay m jere tèt mwen tout kote. Oh! Pa ban m! Zanmi entènot, nou salye w. Bonjou, bonswa, sa pral depan de a ki lè oubyen ki kote ou menm w ap gade videyo nou yo. Byenvini yon lòt fwa sou chanèl la. Jodi a, se avèk anpil plezi nou pral rankontre yon jèn gason ki kapab parèt yon jèn timoun, men li pa deside rete bra kwaze, ilèvre ke se yon timoun ki lekòl, avèk fèb mwayen ke l genyen, li deside travay latè. Nou pral rankontre avèk li, li pral di nou ki ansanm de pwosesis ke l fè, kòman l fè pou l travay e ki jaden li menm tou li plante. Nou pa prale san nou pa voye yon gwo kout chapo pou ou menm mesye Ebal Kouachi. Nou salye w frè m. Ann ale, nou pral rankontre avèk jèn gason sa a. Li pral di nou kiyès li ye. Ann ale. Sa se yon pepinyè berejèn. Ok. Ay, atansyon. Ok. M salye w wi frè m. Sa k pase papa? Monchè ban m mete mikwo sa pou ou. Ok. Ok. E m wè w ap travay wi men m oblije w ap ban m ti tan. Wi, m ap ba w ti tan kanmenm. Pase fò w bay zanmi entènèt yo yon ti tan pou yo kapab fè konesans avèk ou. Ebyen, ou sou chanèl Andy le Patriote. Jodi a nou deside vin rankontre avè w. Nou wè w se yon jèn ti bway ki deside travay tè. Nou deside rankontre avè w pou nou fè w fè konesans avèk moun yo, avèk fanatik Andy le Patriote yo. Di yo kòman w rele non. Bon, non pa m se Leo Akinson. Mwen rete Kanperen nan yon komin ki se Chantiyi. Sa m ap fè a, m ap fè l depi a 15 an. Depi a 15 an. Men kounye a ki aj ou genyen? M gen 18 an. 18 an. Sa vle di, Leo Akinson gen 3 zan depi l ap travay tè, depi a 15 an l ap travay. Men w lekòl toujou, men ou jèn? Wi, m toujou lekòl. Ou toujou lekòl. Kòman w fè pou travay? Paske nou konnen ke lekòl pran anpil tan pou fè devwa, pou fè sesi, e travay tè tou, li mande tan. Kòman w fè pou w fè sa? Monchè, pou m fè sa, m al lekòl la. Lè m rive, gen de bagay m wè m pral rann jaden an, m oblije fè de twa jou m pa ale. M toujou pa la dirèk la. E yo konprann e mwen k ap fè tout bagay. E ou k jere lekòl ou pou kont ou? Pou kont mwen. Zanmi entènot, nou anfas yon fèt akonpli. Yon jèn gason ki lekòl. Men, an fonksyon de bezwen li, pafwa li oblije boule de twa jou lekòl, nou konnen li pa ta bon pou timoun nan ap rate jou lekòl. Se vre, men, an fonksyon de sikonstans, an fonksyon de sitiyasyon, li oblije pafwa seche kèlke jou lekòl pou l kapab travay latè, pou l kapab pran swen lekòl li. M panse sa se yon, nou tout n ap konprann sa. Li renmen lekòl, li renmen travay tè. Ò, li pa gen moun ki pou ede l avèk lekòl la, se li menm k ap ede tèt li pou kont li avèk lekòl la, li oblije seche enpe jou lekòl pou li kapab travay tè. Kenson, monchè, se avèk anpil plezi ou sou chanèl Andy le Patriote, n ap fè entèvyou sa, fanatik yo ap kontan wè w. Ebyen, ou pral montre nou jaden w yo, paske m wè w ap sekle wi la. Pa gen pwoblèm non. Sa e pou ou, jaden sa w ap sekle a? Wi, tout e mwen. Ok. Ya, apre sa n ap tounen ladan, men ki jaden sa ye anvan n ale? Sa yon bètrav. Bètrav sa m fèk plante l. Sa se yon jaden bètrav? Wi. Ok. Kenson fèk plante jaden bètrav. Oh, men konbyen jou l ka genyen konsa, Kenson? Ka gon 15 jou. 15 jou. Ok. Sa w ap fè la kounya la, w ap sakle? Wi. Ou met pwodui deja? M te voye yon ti pwodui menm lè l pa anpil. Ok. M te voye yon ti bagay kanmenm. Ok. La, nou avèk Kenson nan jaden l yo, li pral montre nou ki sa li menm li plante. Sa, jaden sa se pou ou tou? Wi, sa se yon pwawo. Yon pwawo. Oh, pwawo bèl wi, Kenson. Wi. Sa se yon pwawo. Waw. Waw. Men, Kenson, kite m poze w kesyon sa. Kote w jwenn lajan oubyen mwayen pou fè jaden? Paske m konnen yon timoun lekòl ou ye. Monchè, e pa sèl aktivite sa m fè. M al nan mason tou, fò w konn sa. Ou konn al nan mason tou? Wi, al m jere tèt mwen tout kote. Oh! Pa ban m! M al nan mason tou. Sa vle di, ou mason, ou lekòl, ou travay. Se yon pil travay Kenson fè. La, m ap di pou l kapab wè si kòman l kapab viv. Wi. Tèlman w renmen lekòl konsa ke w oblije kenbe lekòl la kanmenm. M twò bonè, m twò bonè m kite lekòl. Ok, ok. La m ankouraje w gason m, ankouraje avèk lekòl la, kenbe men avèk lekòl la paske lekòl la se youn nan zouti ki ka ede w sòti. M pa di se sèl mwayen yon moun gen pou gen mwayen pou fè kòb nan lavi. Plen mwayen pou fè kòb. Lekòl la pa petèt yon mwayen pou fè kòb, men lekòl la se yon zouti ki pèmèt ou epanouyi. Monchè, rete lekòl pandan ou toujou fokis sou travay ou, paske m renmen sa w ap fè a la. Nou konnen ke travay tè, Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl, tout bagay dekoule de lagrikilti. M panse ke la, w ap ede peyi w, w ap ede tèt ou. Men, la Kenson, m wè pye powo sa yo, konbyen mwa powo sa kapab genyen konsa? Powo sa la, li apèn pral gen yon mwa. Li apèn pral gen yon mwa? Yon mwa. Men li gen yon ti haje wi. Wi, lapli a t ap tonbe. Konbyen sekle ou bay jaden powo la la deja? M ba l 2 sekle, m rete yon sèl pou m ba li, epi m fin avè l. Epi w fin avè l? Wi. Konbyen pwodui? M ba l yon pwodui deja, m poko ka ba l dezyèm nan. Ou pa, oh oh! Men se menm metòd la ou toujou itilize pou mete pwodui? Menm bagay. Ale nan mason, fè jounen mason, pran ti kòb, mete pwodui. Olye, wè, sa se yon egzanp, jèn, tout jèn k ap gade videyo a, sa se yon egzanp, Kenson sanse yon egzanp pou nou, paske Kenson, nou konnen travay mason pa dous. Yon jèn ti gason konsa, li deside travay mason, li te kapab achte bèl tenis, bèl rad, pou l fè frechè, men li pa deside fè l konsa, li envesti sa ke l ap fè a nan jaden pou l wè si li kapab peye lekòl li, pou l wè si li kapab jwenn lòt ti mwayen, lòt aktivite pou l fè. Ebyen, Kenson, ann m wè plan, pye powo sa yo long, men ki powo li ye? Konnen gen plizyè varyete. Sa yon powo agwo sèvis wi. Agwo sèvis? Oh, m te wè powo pa m nan, m plante l, li pa t ban m longè pye sa yo. Powo agwo sèvis sa, on dirè l bay pi bèl pye. Wi, li bay bèl pye anpil. Ok, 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 ok. Epi tou, li pa tèlman pè dlo. Li fè plis rezistans. Ya, ok. Oh, powo agwo sèvis la, li pa pè dlo. E sitou nan sezon sa, m wè lapli ap tonbe anpil, m wè jaden pa w la toujou rete bèl. Wi, li pa tèlman pè dlo. Li gen anpil rezistans. Waw, waw, waw. Men, lè w ap achte pwodui agwo sèvis, w achte tou? Agwo sèvis, tout bagay mwen nèt agwo sèvis. Kenson, se sa Kenson, monchè, mwen felisite w pou jaden an. Wi. E mwayen yo pa gwo, ilèvre avèk fèb mwayen ke ou genyen, ou deside travay tè. Men, nou rive la nan yon lòt jaden. Kameramann nan, mezanmi! Sa yon zonyon, wi. Jaden zonyon sa pou ou, Kenson? Wi. Walalay! Sa yon zonyon. Li kòmanse mete grenn, wi? Wi, l ap met grenn la. E l mande m yon lòt pwodui la. Li mande w yon lòt pwodui? Fò m ba li l. Li m ba li l la, wi, fò w ba li ti pwodui, wi. Waw, waw, waw. Zanmi entènot, m panse la, men zonyon sa tou ki, m a kite m poze w kesyon, paske mwen, il est vrai ke konbyen mwa zonyon sa genyen? Zonyon sa, li gen 2 mwa. 2 mwa. 2 mwa li gen la. Ki sa met anpil grenn wi, nan konbyen mwa l ap pare ankò la daprè w menm? Aprè yon mwa la, tout bagay fini nèt. Tout bagay fini? Fini, fini. M wè l gen gwo grenn zonyon, ki plan li ye? A yon plan agri. Dekwa m ba l tout bagay nèt, agwo sèvis wi. Agwo sèvis, oh, sa vle di avèk agwo sèvis ou sèvi ou menm? Nèt, nèt. Wololoy. Agwo sèvis. Bon, zanmi entènot, nou nan jaden zonyon Kenson Leroy. Zonyon nou konnen se yon bagay ki frajil, ou pa ka mache ladan l nenpòt kòman. Wi. Se sa k fè ou wè m ap pran le swen pou m depoze pye m la, pou m pa rache yon pye zonyon pou Kenson, paske m konnen chak grenn sa yo, yo gen yon enpòtans nan je Kenson. Wi. Epi, Kenson, ou pa di moun yo non, ou pa di moun yo nan ki klas ou ye non, ou di w lekòl, m bliye. Nan uityèm m ye, m poko lwen, e sa fè m pa vle kite lekòl bonè. Nan uityèm? Nan uityèm. Ok, ok. Kenson se yon jèn gason ki gen 18 lane, ki nan uityèm, k ap lite avèk tèt li, k ap lite avèk fòs kouraj li pou l pouse tèt li lekòl pou kont li. M panse ke ou menm k ap gade videyo sa a, ou gen yon bagay ke w kapab fè pou nou. Se ede nou pataje videyo a, paske lè nou rankontre jèn moun sa yo ki deside fòje san yo, bay vi yo konsa pou peyi a, m panse ke li mande yon ti kras lanmou, li mande yon ti kras pataj. M panse ke Kenson se yon egzanp pou jenès la. Ou menm tou k ap gad videyo a, lè w pataje l, ou fasilite nou fè plizyè bagay. Premyèman, ou ede nou motive jenès la plis. Paske m te di sa nan yon videyo deja, li pa genyen jenerasyon spontane. Tout moun k ap viv la jodi, ou pa jodi a ou pral leve demen se ou jwenn jenès la chanje. Se an fonksyon de sa w fè. Sa ke w ap fè. Jèn sa k ap travay la, anpil jèn kòmanse gade l k ap travay, yo travay tou. Nan 5, 10 an, w ap gen yon lòt jenerasyon, w ap gen yon jenerasyon kote moun yo renmen peyi yo, renmen travay. Paske si gen 30 mil, 40 mil Ayisyen, jèn Ayisyen ki deside mete men ki nan agrikilti, m asire w ke n ap jwenn yon satisfaksyon paske nan jaden w ap jwenn kichòy. Ilèvrè ke mwen pwone yon bagay, mwen toujou pwone yon bagay, Kenson, kite m pataje l avèk ou. Mwen toujou mande aske dirijan ayisyen yo jwenn yon mache pou ede nou ekoule pwodui nou yo. Sa se yon bagay mwen m ap mande e chak videyo m fè m ap mande l, petèt la rive yon jou la rive nan yon zòrèy. Nou bezwen yon mache pou nou ekoule pwodui nou yo paske lè Kenson fè jaden sa la, lè mache a satire l pa bon pou li. Nan yon sèl mache yo pral vann, mache a satire l pa bon pou li. Ò, plen peyi an Amerik la la oubyen nan Karayib la pa travay tè, ò nou te ka itilize peyi sa yo, nou ba yo pwodui sa yo. Pandansetan, ou wè nou pa ka fè l. Nou konn sonje ke nan konesans mwen, Ayiti gen yon sèl pwodui l te konn ekspòte, se te mango fransik. Men de nos jours, menm mango fransik la nou pa ekspòte ankò. Poutan se nou k bay pi bon mango nan Karayib la. Pi bon mango. E m panse ke la nou avèk Kenson, Kenson li menm se yon jèn gason, se agrikilti li pratike. Men Kenson, si w gen yon konsèy w ap voye pou chak jèn k ap gade w la a, kisa l t ap ye? Monchè, chak jèn k ap gade m, konsèy mwen pou yo se travay, paske e nan travay solisyon an ye. Depi w ap travay, w ap rive kanmenm. Yo pa konn peye chita. Yo pa peye chita. Non. Waw! Kenson voye yon gwo mesaj pou nou chak jèn ayisyen k ap gade videyo a. Mwen m fèmen je m pou m ban nou mesaj la paske se Kenson ki voye l pou nou. Kenson voye di nou, travay, se nan travay satisfaksyon rete. Wi. An nou travay. Li wè Kenson li menm, bon, Kenson, pandan ou di ou fè tout aktivite w pou kont ou, ou peye lekòl ou pou kont ou, ou fè yon ansanm daktivite pou kont ou. Se an fonksyon de travay tè a ou fè yo, men ou pa gen kote paran w, manman w, papa w. Tout la, men yo pa gen anyen nan men yo. M reziyen m, m wè yo pa gen, m pa anmède yo tou, m reziyen m m al frape. Waw! Hum! E m pa kritike yo tou non, paske m wè yo pa gen. Vwala. Sa se yon jèn ki ap panse non sèlman pou li, li panse pou paran l. Gen jèn moun, lefè ke paran yo pa ede yo, te kapab kritike paran yo, chwazi tou rete san yo pa fè anyen. Men, Kenson konnen ke avni l depan de li menm. Sa ke l ap fè a, se pou li l ap bon. Se sa fè Kenson mete men l, paran l la, men yo, si yo pa gen mwayen. Kenson santi l jèn, gen gason, M ka travay. Gwo bout gason, gason ka travay, Kenson deside travay pou li ede tèt li. Sa se byen. Sa se trè, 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 trè byen, Kenson. Mwen, m ankouraje w, otan ke w santi w ka travay, travay, ede tèt ou. Okontrè, a lavni, w ap ede paran w, w ap ede fanmi w. Epi, la, Kenson, monchè, jèn lan, jèn yo tande mesaj ou a. Jèn yo, yo pataje avi pa w la, mon avi, paske la, m panse travay ke w ap fè a, se yon travay ki vrèman pozitif. Wi, yon travay ki pozitif li ye. Paske Ayiti bezwen moun ki pou mete men nan pat la, pou ede l. Ayiti bezwen moun ki pou ede l sòti nan kriz ke l ye a. Si n ap gade, nou nan 21èm syèk, nou gen plis ke 10 an ke peyi a akoupi nan anba joug ensekirite. Ebyen, yon peyi ki chaje ensekirite tankou Ayiti, se yon peyi m ap di ki ap sibi yon bagay ke li menm li pa ta dwe sibi. E nou menm jèn, nou gen yon bagay ke nou dwe fè, se rete pozitif. Depi w ret pozitif tout bagay. Rete pozitif, travay pou byennèt peyi nou. Paske jèn moun sa yo k ap kraze peyi a, se yon jenerasyon ke yo te ye. Petèt, se fason ke yo te fòme yo, se fason ke yo te konn aprann ki fè jounen jodi a yo lage nan sa yo lage a. Se sa k fè n ap pwojte yon jenerasyon fiti pou Ayiti. Yon gwoup moun tankou Kenson Leroy, yon gwoup moun k ap pral gade videyo a, k pral swiv egzanp Kenson Leroy pou yo mete men nan travay latè, fè sa k pozitif o pwofi de Ayiti. Paske Ayiti se pou nou. Ayiti se pou nou, nou pa ka kite l, nou pa ka lage l non. Nou pa ka lage l. Ebyen, Kenson, monchè, ou se yon jèn timoun, men ou gen de kondisip, ou gen de zanmi, ou gen de moun tou nan dyaspora ki pral apresye travay w ap fè a, petèt ki te gen dwa deside anvi rele w pou di, monchè Kenson, mwen renmen travay ke w ap fè a, e felisitasyon, rete la, pran kouraj. Sa yo se yon ansanm de mo ankourajman. Yon moun pa bezwen ba w yon pil bagay pou satisfè. Depi moun nan kòman ankouraje w sèlman, kòmanse satisfè. Ebyen, de se fè, m panse li ap enpòtan pou Kenson kite nimewo telefòn. Ou menm k ap gade videyo a, ankouraje jèn nan paske jenès peyi a de nos jours, se yon jenès ki lage nan delenkans juvenil e Kenson li pa deside pran zam, li te ka deside pran zam. Bastien Kenson, m sonje l te fè yon bon tan Pòtoprens. Wi, m te Pòtoprens, m vini. Li vin lakay li, li vin travay. Ebyen, Kenson pa deside kenbe zam, li deside pito mete men nan pat la pou l soutni peyi l. Ebyen, l ap kite nimewo telefòn, nou kapab rele l, ba l yon mo dankourajman. E konsa, li menm l ap plis ankouraje, l ap wè gen moun k ap panse avè l. Nimewo telefòn mwen se 56 10 74 98. 56. 10 74 98. Sa e nimewo telefòn mwen. Nimewo telefòn Kenson nan li sou rezo a la mezanmi. Ou menm ki kwaze avèk video sa pa neglije rele Kenson pou bal love la. Yon mo dankourajman sifi. Tout sa ou ka wè ou kapab fè ankouraje l, li menm tou li kapab travay latè pi byen paske nou wè kòman Kenson ap travay, ki sitiyasyon li menm li ap viv. Yon timoun k ap viv, paran l la ilèvrè men paran an pa gen mwayen, li k peye lekòl li. Bon, jodi a la l vin rankontre l, etan done se yon wikenn, la li jwenn Kenson egzakteman nan jaden. Se wikenn, Kenson deside itilize wikenn li pou l fè jaden, men m ap di w Kenson, eseye wè kòman w kapab seche mwens jou lekòl, e eseye pratike. Si w ap lekòl ou maten ou aprèmidi? Lekòl mwen maten. Lekòl ou maten, gade pou w wè si w te ka al lekòl toujou chak maten, ou ta pran aprèmidi pou travay tè, men sof ke jou mason yo. Bon, gen de jou, m wè gen de jou, yo pral voye m tounen pou kòb lekòl. M tou pale ak direktè a, m di direktè a m ap fè yon semèn m pa vini. Ok, w al fè yon semèn travay. M al fè yon semèn travay, donk kòb la ale. Waw! Zanmi entènot, sa mande yon revòlt de konsyans. Sa mande ke jèn sa li jwenn yon ankadreman ki espesyal. Sa se pa nenpòt ki jèn. Li kwè nan edikasyon l, li rete lekòl, li travay, malgre fèb mwayen yo, li toujou kwè nan edikasyon l, paske l panse ke se youn nan mwayen ki ka ede l sòti nan lavi a, se ledikasyon. Wi. Monchè Kenson, ooh, bagay yo gen dwa toujou bay ti pwoblèm. Men monchè, ou se yon nèg ke m sipoze pase vizite pi souvan. Sipoze fè fanatik yo wè w pi souvan. Wi. M panse yo pral mande sa tou. Ou menm ki ap gade videyo a, n ap tann kòmantè w yo. Kòmante, di nou kisa ou espere pou jèn gason sa a. Men Kenson, kisa w ta renmen ye nan lavi? Paske fò m poze w kesyon sa tou wi. Monchè, sa m ta renmen ye, m ta vle yon enjenyè men bagay yo yon ti jan difisil mwen, m pa kwè m ap ka sa non. Men m pa janm di m p ap sa. M vle ke Kenson Leroy rete pozitif. Ou renmen enjenyè, w ap travay pou, w ap fokis sou rèv ou. Si toutfwa, mwen di si, zanmi entènot, paske bagay yo, pafwa yo konn pa ale jan w swete l la. Si toutfwa ou pa ta ka rive boukle enjenyè a, petèt li mèt se yon kontremèt mason a ka boukle, men ou dwe vize pi wo. Wi, m ap vize lwen. Ou dwe vize lwen paske ou se yon jèn ou lekòl, ou gen anpil avni devan w toujou, e ou ka travay, ou renmen enjenyè, w ap goumen pou pran, pou aprann jeni sivil. M ap goumen pou m pran l kanmenm. M kòmanse rele w enjenyè Kenson. Wi, ou mèt kòmanse rele m enjenyè. M ap goumen pou m pran l. Kenson, monchè, m te kontan fè konvèsasyon sa avèk ou, se te avèk anpil plezi mwen te vin rankontre w nan jaden w lan, men m wè la ou gen yon lòt ti jaden wi. Monchè, ti konkonm sa m plante l pou yon ti lajan pou pi bonè. Ti lajan pi bonè? Wi. Men m wè l plen flè la. Men kameramann vin bay moun yo non. Ou wè jan l ye a la, ou pa ka plede mache ladan. Se sa, se sa, se sa. Pou flè yo pa tonbe. M wè l gen anpil flè la, zanmi entènot. M wè Kenson gen, men moso tè sa ke w travay la Kenson, kòman w travay li? A ki tit? Sosye, sosye. Oh, ok, ok, sosye. Kenson travay, men ou pa, paran w pa t gen tè, bagay pou te ka travay? Ah, yo pa t gen anyen. Yo pa gen anyen, bon, m pa kritike yo tou pase. Non, men se pa fòt yo si yo pa gen. Wi. Ou menm w ap travay a lavni pou w ka jwenn yon bagay pou bay pitit pa w. Wi. Ok, se sa. E, zanmi entènot, Kenson travay ti moso tè sa sosye. Li pèdi jou lekòl li, li fè jounen mason pou li menm, pou l kapab jwenn ti mwayen pou li travay. Wi. M panse sa mande anpil atansyon, ou menm k ap gade videyo a, pataje videyo a. Ou menm tou ki tonbe sou chanèl Andy le Patriote yon premye fwa, m mande w abòne avèk chanèl la pou ka toujou jwenn videyo n ap lage yo, pou ka wè tou videyo n te lage deja yo. La, Kenson travay yon moso tè. Nou ap wè nan moso tè Kenson travay la, li mete yon pil jaden. Men poukisa w fè sa, Kenson? Mwen wè w pa plante yon sèl bagay. Bon, ou konnen. Mwen wè w plante zonyon, ou plante konkonm, ou plante pwawo, ou plante bètrav. Bètrav. E mwen wè w fè yon pepinyè berejèn. Pepinyè berejèn nan, l ap gentan bon pou tout tè a nèt. Paske tout sa yo ap gentan soti. Ok, ok. Sa fè m met tout jaden sa yo, se paske pwawo ap pran twòp tan nan tè, zonyon ap pran tan tou. M oblije mete yon ti konkonm pou m ka sove yon ti lajan pi bonè pou si m bezwen fè yon bagay. Ok. Sa se yon teknik wi. Wi. Yon teknik ou voye bay moun yo la. Yon teknik wi. Sa vle di ou vle montre m ke lè w plante ti konkonm nan la, konbyen tan konkonm pran pou l donnen? Ah, depi ou plante l la, ou met ti pwodui ladan la, yon mwa ou jwenn ti kòb nan men w la. Waw! Kenson, mezanmi, Kenson pa chome, li travay avèk tèt li. Wi. Sa a mande, sa a rele yon moun k ap travay avèk tèt li. Kenson konnen ke li pa gen gwo mwayen, li deside li plante ti konkonm. Li plante tout kalte jaden, li plante ti konkonm nan pou pare pi bonè. E bètrav la tou pa pran anpil tan. Konbyen tan bètrav pran? Bètrav pa pran anpil tan, 2 mwa. Bon, m gentan plante l la, m voye yon ti pwodui ladan la, talè la lè w vin la ankò, w ap wè l. Li gentan, sa vle di, jaden yo la, tanzantan, chak mwa k prèske rive, w ap jwenn yon ti bagay ki pare. Yon ti bagay, pase fò m jere tèt mwen, fò m jere moun yo tou. Sa se yon teknik Kenson ban nou pou nou travay tè. Ou menm ki genyen yon moso tè, yon sèl moso tè, pa plante yon sèl jaden ladan l nèt pou w ap tann yon sèl lajan, ou gentan soufri twòp. Wi. Nou wè ke Kenson itilize yon ti kal nan chak, chak mwa l gon ti bagay ki pare ki diferan. Sa ka rive se pwawo pa vann, konkonm vann. Konkonm vann. Li gon ti konkonm ki pare. Wi. Sa ka rive konkonm pa vann, bètrav vann. Bètrav la vann. Li gon ti bètrav ki pare. Sa se yon teknik Kenson ban nou pou nou travay latè. Monchè, m te ka fè tout jounen ap pale avèk ou Kenson. Tout jounen an m te ka fè ap pale avèk ou, men m kite rès videyo a. Ou konn poukisa m kite rès la? M ap tann kòmantè chak grenn moun. Ankouraje Kenson, ankouraje mwen menm Andy le Patriote pou m tounen vin fè yon lòt videyo avèk Kenson nan jaden Kenson nan yo. Paske Kenson ap tann, ap tann mwen, pa vre Kenson? Ap tann mwen pou yon lòt videyo. M ap tann ou. M ap tann ou mwen. Kenson ap tann mwen pou yon lòt videyo. Mwen ta vle ke lè m tounen la pou Kenson ban m yon bòn nouvèl, di, a monchè Andy, mwen jwenn anpil fanatik ki rele m, monchè, yo ankouraje m, monchè, m deside travay tè plis. Sa m ap tann, m ap tann sa. M ap tann nan kòmantè yo di m kisa nou espere pou jèn, pou ti jèn nan, kisa nou swete l ye nan lavi l, paske li menm, li ta swete yon enjenyè. Ann al di l, voye mo ankourajman pou li, pou nou wè kòman, nan ki mwayen ke n kapab soutni ti jèn nan pou li rive sa ke l vle rive a, avèk konsèy ou. Paske pafwa yon konsèy touye yon moun. Wi. Yon move kòmantè touye yon moun. Touye yon moun. Yon bon kòmantè li ede moun nan konstwi lavi l. Paske ou ka voye yon, ou ka rele Kenson ou di l yon pawòl, sa sèlman fè l dekouraje avèk tout bagay ke l ap fè, lavi l detwi. Konsa tou, ou ka voye yon, ou ka rele l ou ba l yon pawòl, pawòl sa ke w ba l la, li nouri nanm li, fè l ankouraje, fè l rive pi lwen chak jou. Mwen toujou di sa. Pawòl se youn nan zouti ki pou mennen mond lan. Dyalòg. Depi moun nan, yon move kòmantè, yon move pawòl ou di yon moun kapab detwi lavi l. Konsa tou, yon bon pawòl oubyen yon bon kòmantè ou fè de yon moun, li kapab ede l konstwi lavi l. Lavi. Ou menm k ap gade videyo sa, zanmi entènot, jodi a, nou te vini avèk videyo sa pou, nou te byen kontan vini avèk videyo sa, paske nou jwenn anpil bèl leson ladan l. Kenson Leroy se yon jèn gason, yon jèn patriyòt, yon jèn moun, bon, m di patriyòt deja, lè m di patriyòt, ou renmen peyi w. M renmen peyi m. M renmen peyi w, paske si m wè w, si w ka fè tout sakrifis sa yo, se paske w renmen peyi w. Se lanmou w gen pou peyi w ki koz w ap fè sakrifis sa yo. Wi. Ou sakrifye vi w, ou sakrifye tan w, ou pa itilize tan w nan jwe, nan ribanbèl. Ou deside, ou mete men pou ede peyi w. Depi w pa jwenn mwen, depi w pa jwenn mwen lakay la, e la w ap jwenn mwen kanmenm. Depi m pa jwenn lakay, m jwenn nan jaden. Kanmenm. Paske mwen menm m pa nan chita. Depi w nan chita, w ap tonbe nan kont. Oh! Depi m ap travay la, m pa tonbe nan kont. Nou pa prale pou nou pa repase sou kòmantè madam Ena, mezanmi. Latè pa janm chich avèk mèt li. Latè pa janm chich avèk mèt li. Ou menm ki ap gade videyo a, m pa di egzakteman se latè ke ou dwe travay, men toujou twouve yon mwayen pou w ap fè yon aktivite kèlkonk, konsa ou p ap tonbe nan kont. Non, ou pa Depi w nan aktivite w, ou p ap tonbe nan kont. Si se biznis ou renmen fè biznis, si se elvaj ou renmen fè elvaj, si se agrikilti ou renmen fè agrikilti, paske plen mwayen pou yon jèn kapab fè pou l ede tèt li, ou menm tou ki pa jèn, ki se yon pèsonaj, ou gen dwa pèsonaj ou tonbe nan kont. Wi. Otan ke ou santi w kapab, pa rete chita, an nou travay. Wi, kreye yon aktivite pou fè. Kreye aktivite pou fè. Nan travay, n ap jwenn satisfaksyon, n ap ede tèt nou, n ap ede peyi nou. Ayiti se pou mwen, li se pou ou, li se pou Kenson. Enben, Ayiti se pou nou tout. An nou tout mete men pou nou sove peyi a. Wi. Kenson, si w gen yon dènye pawòl ou t ap di zanmi Andy le Patriote, kisa l t ap ye? Chè, dènye pawòl m t ap di, se travay. Ay, e nan travay m wè tout bagay ye nèt. Tout bagay. Tout bagay. Mwen te di sa nan yon videyo, nan yon videyo m fè de, m fè, m fè, m fè, m fèk poste sou chanèl mwen an. M panse si w al gad sou chanèl la w ap wè videyo a. Ok. Pa gen oken bagay w ap fè, pa gen okenn bagay w ap manje ki soti lòt kote ke latè. Latè se pi bon zanmi vant yon moun. Depi w travay, ou travay pou vant. Ò, pa gen moun ki ka viv san manje. Ou ka fè tout lòt bagay, ou ka viv san anpil lòt bagay, men viv san manje li enposib. Ebyen de se fè, latè se pi bon zanmi nou. An nou travay pou nou wè kòman nou kapab kreye aktivite, kreye, lè Kenson travay la, li kreye aktivite pou lòt moun. Wi, m kreye anpil aktivite. Paske, ann al di ke jaden l lan gen dwa pare la, Kenson vann li ba yon machann. Ebyen, machann nan pral fè de twa goud, li pral bay fanmi li manje. Lajan li pral bay Kenson nan, Kenson pral peye lekòl li avè l, li pral fè lòt aktivite. Men, moun ki achte nan men machann nan kounye a, li pral manje, se swa pou l al revann oubyen pou l al manje. Sa vle di Kenson ap sèvi tout yon popilasyon. An nou travay pou byennèt peyi a, pou byennèt Ayiti. Ou menm, zanmi k ap gade videyo a, nou remèsye w lefètke ou te pran ti chèz ou, te chita, ou te gade tout videyo nou yo. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa yon premye fwa, nou ankouraje w abòne pou pa pèdi okenn nan videyo nou gen pou nou lage a yo. Like, kòmante, ede nou pataje videyo yo pou nou kapab rive pi lwen, ede chanèl la grandi. Nou salye w mesye Ebal Kwachi. Nou salye w menm madam Ena paske w ap wè ke kòmantè w la m repete l prèske chak videyo ke m fè paske m te renmen l anpil. Ou wè yon bon kòmantè ede moun konstwi. Sa ede m konstwi pèsonalite m, vin montre m ke m dwe toujou travay paske depi m travay m p ap pèdi, m ap jwenn satisfaksyon. Se te zanmi pa w, Andy le Patriote ki te la pou sèvi w. N ap retounen pou vin jwenn ou nan yon pwochen videyo. Beats by.